Ki wo, ki wo. Ah, pitit, nou byen sanble. Kòman l ye? Ah, pitit, ok, ban mwen foto, ban mwen foto. Wi, madanm. Ban m kenbe, ban m kenbe, ban m kenbe. Ba ou manje apre, si m jwenn kòb la, m a ba ou. Ou genlè serye? Wi. Sa m pral fè a 200 goud. 200 goud. Ban m talè, ban m di w. Si m fè sa vre, zèv wi m fè w. Paske m pa t bezwen fanm pou m te marye non. Oh! Wi. Lè ou fin plimen mwen, 200 goud yo ba li, m tou pran trè pè. Oh! Ba manzè ban m kou men, sa w fè la? Hein? Hein? Sa w fè la? Sa w kou men? Oh oh! Sa m fè? Yo! Ou wè l bèl? Li sanble w? Èske w pa renmen l? Ey! Li bèl wi. Li bèl? Ou pa renmen l? Pa renmen l. Pa ko di l, poko di anyen non. Sa e sipriz pou l ye. Wi, ok, m pap di l anyen. Ann ale. Oh oh, m bliye. Yo te ban m yon nouvèl pou m bay yon moun nan zòn nan. M bliye di sa avan m ale. M pa vle pou Kounye a ou pa rete avè m nan? Ah, ou konnen cheri, fò m al bay nouvèl la avan. Lè w rive, lè w vini, w a di m sa k pase. Ebyen, ale. Mwen pap di anyen non. Ebyen. Kite w pou. Wi pitit, sipriz wi pou l ye. Dakò. Dakò cheri. Gad kote m vin kwaze a Tizo. M ap di, oh, Tizo panse m te bliye l? M byen kontan avè l wi. Kòm kounya se bon zanmi mennaj kouzin mwen li ye, l ap pote misye ban mwen lakay li kanmenm. Plan B ap pase. A nou de Tizo, pral konn jòj, Bilò vin tou limen pou ou. Sa ye la? Zo. Non, pa pèsonèl non. Ey, kote ti fanm m te tande kòmsi k t ap fè jalouzi bagay, kote l? Ki ti fanm sa? Ti yo te di m ki te kòmsi. Oh mwen! Vrèman vre, Ti Zo m te esplike istwa sa. Fanm sa grenn zanmi m pa konn si l vivan ni si l mouri frè m. Nou te, Zo te di m pou m bay la, m mete m byen frè m al lakay fanm. Ou wè sa m ap di w lan? Fanm te menaje lontan. Sa k pase m wè w rèd konsa menm, sa k pase menm? Oh, pase m pase m di w sa la. Fè nouvèl la pase pa Ti Zo. Mwen tout tan sa m pran chita la. E mwen m te ka wè si Ti Zo te nan vin kòm m pa wè Ti Zo ap fè l pase. Misye al tcheke yon bagay. Misye ta avè m tou. Avan yo lakay la m te di w m pral lage sa m pral fè la. Ah ok, bagay pa ba w. Li ye toujou konsa wi. Wi men. Bagay pa ba w. Zòn nan pral ke nou va anpil tan. Ah baz ke nou pral sonje m anpil. Nou pral sonje nou anpil wi mesye. N ap sonje m toujou m ta pral di w. Bonswa. Bon pou bon mwen wap vin banm lagè. Ay ti madanm nan. Sa e Zoe mwen m te konn pale de Zoe. Sa e Zoe. Se premye fwa ou rekonèt li? Non, premye fwa m rekonèt li, m te konn wè l nan foto. Non, m konn pale l de ou monchè. Oh, pa fè sa monchè. Madanm mwen m di w. Non cheri, ou pa ban non non. Nadou, m di w sa wi. Kounya, kounya l pral panse ke m pa janm. Bon, felisitasyon. E poutèt li menm. Pè a t ap plede fò pase tou. Ebyen li menm. Menm se konn story nan e frè m nan e frè m li. Gen bagay so. Still toujou ret soude ansanm avè misye. Kote m vini m gad ti mò. Mwen sa m ap di w. Ou panse w t ap jwenn mwen la? Kanmenm. Mezanmi, yo imilye m. Kòman ou mèt pale wi padon. Ah oh, n ap imilye m. Ou mèt pale. M ta konprann nou still toujou ret soude pou n arive marye. Wi. Paske jan misye t ap esplike m pil bagay ki pase nan yon relasyon konsa. Hein. Epi tou pou nou vin arive alèz konsa, still toujou ret soude. Wè mwen menm, tankou mwen menm, e bagay mwen m pral regle, m pral kite misye. Ebyen jere sa non, n ap pale menm. Baby, e pa fòt mwen non cheri, w ap still toujou wè foto m. N ap wè. Ok, dakò. Anfèt, chita w byen. Chita w vin chita w vin pale non menm. Chita kote w lan la. Se kòmsi mwen tire la, tire sèlman mete ak pase menm. Wi. Non, m konn sa. Ou pa wè kote m ap vini ki fèmen tèt. Ok, kouman moun yo ye menm? Yo byen. Se pa vle pè a fache, m poko ale menm, men m gen pou m rive menm nan jou yo la. Sa w panse menm, jan w ye a la, nou ta al nan yon ti klèb la, n al bwè yon ti bagay, m konnen w pa bwè byè ou menm. Non, m konn sa, m pa bwè alkòl. Ebyen. W a bwè, w a bwè, w a bwè sa w kapab. Rete pou lavi, pou. ka ede mwen nan avni. Mwen mon je t'aime. Wa eskize m Betty m fè pleonas pou jan m pale zanmi m de ou yo di oh li ka de joras yo pa konnen si love mwen menm avè w endispansab ou konn lavi se sa k fè m pa ka di m pran sik nan sab ou konn kijan pou trete m de ou bebe so m adike chak jou m dèyè w ap souri si yo fè w mal m ap sakrifye se lajan k poko tonbe ki fè bebe m pako ba w vag m ap gate zanmi ak tout moun ki ta kanpe di m ba w vag ou toujou ban mwen l jan mwen vle l pa gen plezi m pa jwenn nan ou chak jou w ap di yon sèl bagay pouki mwen pa t premye nonm ou se karese m tout lajounen rele m papi fè ti bizou ou konn fache w di w p ap ban mwen l men w ap lache lè m di plis gou pou mwen se kòmsi w pa t gen lòt aprè w m pa wè lòt m fil si m se egwi m p ap ba w manti bebe se ou menm ki fil tout moun pran feeling nan nou lè n nan pwogram fason nou chill ak telefòn ou m wè sinyal se sa k fè sou li m vle met sim. Nan lavi m ou jwenn yon bèl wòl. San w m ap pèdi tout yon sòl. Avè m vle rete pou lavi m. Pou ka ede mwen nan avni m. Nan lavi m ou jwenn yon bèl wòl. San w m ap pèdi tout yon sòl. Avè m vle rete pou lavi m. Pou ka ede mwen nan avni. Nan lavi m vle w ede mwen. Pou lavi m pa vle w ret lwen. Love you. Chak jou k vini m vle w ret pi pre. De tanzantan pou tande batman kè. Nan lavi m ou endispansab. Gad kòman m vin rayisab. Menm bò lanmè m pa vle wè sab. Gad kòman pran vi m pou mete l tèt anba. Nan lavi m ou jwenn yon bèl wòl. San w m ap pèdi tout. Men, se pou m ta padone l. Se pa mwen k ap padone l. Ou met krè m si w vle, se pa. Nenpòt sa w di m ap fè pou ou, tonton, m ap fè l wi. Gade, nenpòt sa pè Chalo di w fè pou li, w ap fè l. Wi, wi, wi. Ben, wi, m pral, m pral kot pè Chalo, m pral kote li. Se yon bagay grav, li pa dwe fè. M pral kot pè Chalo, m pral kot pè Chalo. Sa w konnen? Bon, sa vle di, m pa ka gen yon sekrè. Se yon bagay pè Chalo te ban m vann. M vann bagay la, m bay, m bay Emmanuel pot kòb la ba pè Chalo. Emmanuel te poze kòb la. M pa konn si se le wouj li jwe avè l, m pa konnen. Li gen dwa pè di nan men twòp presyon fè l pa ka ba w verite. Tande non. Lè l vin la, li vin di m konsa, o, tonton, m rive kay pè Chalo a, m jwenn tout moun kouche sou vant. Se kòmsi se jene yo t ap jene. E, lè m pote kòb la, pè Chalo te tèlman bezwen kòb, li ba Nadou al achte ak kòb la. Men ok. Se kòmsi se yon delivrans. M dakò, li gen dwa fè yon bagay ki pa bon, men se timoun ou li ye, si l fè yon bagay ki pa bon, se fwete w ap fwete l, ke w fwete l, men w pa oblije lage l nan lari konsa. M pa lage l nan lari non. Se lè l te di m sa, li pa konn si pè Chalo te la avè m. Menm kote l di m li te ba pè Chalo kòb la, pè Chalo fè woup, li leve kanpe, Manuel, ou se kwa Manuel pati. Epi ou menm pa kote w jwenn li ou kite l nan lari an konsa? Mwen te voye l. Mè wi. Mwen te, kòm se mwen te voye l, m al chache li. Men menm m konnen, m konnen machin pase sou sa deja. Men ou pa ka espere sa, bon kounye a la lè fò. Non, non, gade, gade, se jan de ti visye sa yo ki met peyi a an boulatcha kounye a wi. Lè timoun nan pe fè vis, ou tolere l. De tout fason, lesansyèl la se, se si w ap pini l, ou pini l men pa mete l deyò. M pa konnen. Li pa fè yon bagay ki bon, si se moral li w ap fè ke w fè moral li, men sa pa nòmal pou pran yon timoun ki la pou mete l deyò. Ti pwa manyòk mwen pou k bese tansyon m nan. Ti siwo myèl mwen an, ti rapadou m nan, ti dous makòs mwen an. W ap tande sa m ap di w la? Se pa mwen ki mete Manyole deyò. Se Manyole ki soti pou kò l. Alò kon kounye a ou mennen l vini, m pa gen pwoblèm avè w. Pase pliske mwen bon tout sa w di m oblije dakò avè w. Men, kwè m si w vle, se pè Chalo k pe padone l. Li la, li la souzantandi. Ebyen sa w ap fè, w ap fè l al mande pè Chalo eskiz. Wi. Ou pa oblije mete l deyò. Gade, gade! Si m te ou, si m te ou, ou te pran wout kay pè Chalo. Al mande pè Chalo eskiz. Si m te ou, ou te pran wout kay pè Chalo. Ou pa kwè m sa l fè la. Kite m lage m pran wout kay pè Chalo, Manuele. Men kite l benyen M pa manje, m pa benyen, nou depi aprè. Ebyen degaje w, degaje w, degaje w al chèche, chèche kote w jwenn dlo pou pwòpte kò w. Epi pou w al kote Paske e lakay ou ye, lè l pran lari konsa, e ou y ap pale mal. Ou mèt degaje w, degaje w. Ou pa bezwen pè rantre, ou mèt degaje w. Kite m, kite m, ak madanm mwen bezwen pale. Nan lavi m ou endispansab. Gad kòman m vin rayisab. Menm bò lanmè m pa vle wè sab. Gad kòman pran vi m pou mete l tèt anba. Nan lavi m ou jwenn yon bèl. San m ap pèdi tout yon sòl. Avè m vle rete pou lavi m. Pou ka ede mwen nan avni m. Nan lavi m ou jwenn yon bèl wòl. San ou m ap pèdi tout yon sòl. Avè m vle rete pou lavi m. Pou ka ede mwen nan avni. Yè swa m fè yon revelasyon. Se kòmsi m te konnen w t ap vin la. M gade mwen menm avè w k ap rantre anndan yon legliz. N ap rantre andidan yon legliz. Men nan men, bib, bib, yon bib nan men w avèk yon chan, mwen menm m gen yon bib avèk yon chan nan men m. Mwen se marye m ta pral marye. Bon, maryaj la ka dèyè l tousuit. Sa vle di, bon, m pa konn kisa w wè, èske w ka entèprete revelasyon an pou mwen? Bon, pou m byen di w, m pa t vin la pou m fè anpil tan. Kòm m te wè Manyele nan lari an, m pa wè Manyele ap fè nou gentan fè yon pakèt tan ap pale. M panse ke n ap gentan pale sou sijè sa, paske sijè sa pa nan tèt mwen kounya. Vomye. Sa vle di sa m di w la pa enterese w, revelasyon an pa enterese w? Cheri, bebe, n ap pale. Oh, sa k pase ou frape fò? Oh, men kijan w fè pye w fè vire konsa la? M pa konnen, m pa konnen. Oh, mezanmi. Fè m mal, fè m mal, fè m mal, pa fè m konsa. Anben, fò l bon wi cheri. Oh, bèl timoun konsa w pa ka ap soufri cheri. Fon ti kanpe pou jwe, fon ti kanpe. Pou nou ka jwe. Men, men, li bon? Men fon ti kouzin pa. Ou alèz? Wi, m alèz, m alèz. Jwe pou mwen p ap kouri ankò, ben sa n ap fè, n ap kontinye ban m ede w. Ban m tou ale avè w, m ka montre w kouri. Anfen, an akonpanye w pou n ka kouri. Ou bon? Ann ale, fon ti kouri. Fon ti kouri. Pale sou sa yon lòt lè mon amour, n ap pale sou sa, dakò, rete mon chien. Mèsi, mèsi. Mèsi, gade, gade, ti bo a fè mwen la, m gentan santi m nan paradi wi. Yon bèl koup wi mwen. Lè m di sa m tèlman renmen koup la. Yon bèl koup wi. Sa son koup dibout. Wi yon bèl koup, yon bèl koup. Wi, wi si m pa vin la m pa ta wè bèl koup sa non. Kòman ou gentan tèlman fè kòlè ou gentan gad kòman ou gentan fè kò cheri. E konsa, e konsa. Mèsi, mèsi gade. Ok, ok. E pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Mesye, fanm nan bèl li wòz, fò ta di se tomat ti Josline. Bon, ki fò l ap pale, m gentan wè l pa dakò avèk revelasyon. E tout, tout kote m pase m toujou jwenn moun ap di m konvèti, repanti. Men menm, si l dakò pou l renmen avè m vre, si l dakò pou nou fè yon fonde fwaye sa ansanm, fòk nou konvèti. Mwen menm m p ap rete ap viv nan peche non. Fòk m konvèti. Aye lemonn pa gen anyen ladan l. E fò m di pè Chalo sa, fò m konn si pè, si Emmanuel a mande pè Chalo. Bon, mwen la m rive biwo a la, m pral gade yon bagay. Ye, yon ti bo wi dam nan fè mwen, m santi m dous, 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 dous. Pye m fè m mal, m pa ka kouri ankò. Bon, anmi ann al la. M byen kontan rekonèt ou jodi a wi. Oh mèsi. Mwen. mwen menm tou. Mwen wè yon ti baskèt la pral jwe la akoz de ou m pa jwe l. M tou akonpanye w. Mwen m pa janm sispann di w mèsi paske ou menm ki te ede m. Ebyen, lè m te tonbe. M pa telefòn sou mwen, si w ka pran kontak lan epi n ap kontinye pale. Ya. Ban m mete l pou ou. Ou ka mete l. Tizo. An pasan, m pral jwe baskèt la, m kite w fò al lakay ou dwat wi. Wi, m konnen m ka vin chache w. Paske m konn gen ti kout tèk tèk. Non, pa enkyete w, m pa konsa. Mèsi ankò yon fwa. Pa gen pwoblèm. Ou bèl timoun konsa m pa ka kite w soufri. Bye. Bon. Kanmenm, aprè pwen pou m disparèt la, m pa bezwen lòt pwen ankò non. Lè y ap di m pou m met lòt pwen, mwen menm ki al bay ougan manje lajan m, met dlo santi sou mwen, sèlman pwen disparèt lan, yon lè m an danje. Pou jan m wè m gen cham la, nenpòt misyon, depi e gason e fi, m annik gentan bon sou yo. M pa bezwen lòt pwen ankò, m fè l ak tout chans mwen. Ay! Bon, Tizo, se yon bèl gason se vre. Bèl ti gason, bon bagay. M vrèman dezole pou ou.